Soti Ayiti ateri Laflorid, nou al tonbe bab pou bab ak Sosyete Koukouy Miami nan ane 1987. Se la, kouzin Choublak ak fanmi li te vin manm djanm nan seksyon dans, koral, kou kreyòl ak teyat. Lè kouzin Choublak deside kite Miami pou li rantre nan Connecticut, grandèt Miami yo te ba li yon flanbo tou limen pou li kontinye mouvman an kòmsadwa. Rive li rive Connecticut, Choublak monte drapo Koukouy li byen wo ak konkou Pierre Philitas ki te vin prezidan, Yves Mondésir, Marie-Flore Poyot, Génie Louis-Fin, Magalie François, Nobert Rival, Lyens Richemé, defen Marc Tanis, Stéphanie Milien ak Ariel Milien. Nan mwens yon lane, te gen plis pase 30 jenn fi ak jenn gason ki te vin manm aktif branch Sosyete Koukouy Connecticut la. Reveran Jean Élie Milien ak enjenyè Augustin Pierre-Louis te la pou bay branch lan konsèy, ankouraje yo. Donk, anvan lontan, Koukouy Connecticut te pran jarèt jouk li rive kanpe djanm. Manm branch Koukouy Connecticut yo li pwezi, ekri pwezi, jwe pyès teyat, danse anba kout tanbou Jean-Claude Jean-Louis epi kout sizo Marie Mona Anglade Milien te abiye dansè yo. An menm tan tou, gwoup la te tou pibliye premye jounal li Bòbèch. Ane chanje, tan chanje, aktivite yo chanje tou. Mayestwo Rosemond Alix vin tanbourinè ofisyèl Koukouy. Pi devan, dansè Jean Gary Volcy vin kore branch lan ak kout tanbou tou. Nan ane 2003, Pierre Philitas pase mayèt la bay Angelucci Manigat Junior. Nan ane 2008, branch Koukouy Connecticut la vin gen 2. Koukouy Stamford, anba direksyon Angelucci Manigat, Koukouy Bridgeport, anba direksyon Pascal Milien Faustin. Responsab branch Sosyete Koukouy yo kontinye travay men nan men. Sosyete Koukouy Connecticut itilize dans, pwezi, ekspozisyon liv, ekspozisyon atizana, kou kreyòl, defile mòd ak manje ayisyen kòm zouti pou fè pwomosyon kilti lakay la. Nou travay anpil ak timoun ki fèt isit pou nou pase yo eritaj ak fyète jenerasyon pa nou an genyen pou Ayiti. Nou vle prepare yo pou yo pote flanbo Koukouy la nan ane ki ap vini yo. Nou pran angajman pou nou kore misyon Sosyete Koukouy ki ap veye sou byennèt ak avansman lang kreyòl ayisyen an epi asire pwomosyon kilti natif natal la nan tout domèn toupatou kote nou pase. Kit se Stamford oswa Bridgeport, branch nou yo pote kole ak tout òganizasyon konsekan ki ap travay pou avansman lang kreyòl la. Nou kwè kalite kolaborasyon sa yo enpòtan pou pwomosyon kilti lakay la ak fratènite nasyonal. Nou ankouraje tout Ayisyen, tout atis, atizan, defansè lakilti pou yo vini anba tonèl Koukouy. Pou yo asire yo, enstitisyon ki pi ansyen nan travay li pou lang kreyòl la vanse. Rete djanm, tribò babò pou eritye ki ap vini apre nou yo. Sosyete Koukouy se yon fyète nasyonal. Yon sèl dwèt pa manje gonbo. An nou kolabore.